Bonjour, bonswa YouTube, kòman nou ye tout moun? Nan videyo jodi a mwen vin eksplike nou antanke fi tout sa ou ta sipoze konnen si ou ta vle tonbe ansent. Osinon tou, si ou se yon fi ou pa janm remake ansent menm yon fwa, donk mwen pral eksplike nou tout sa ki ka koz ou pa ka tonbe ansent. Donk, tout sa ki ka koz ke ou pa ka jwenn yon bebe nan fwaye ou, nan koup ou, tout sa. Donk, pa bliye gade videyo sa jiska lafen, like e abòne si ou poko fè sa. Tout sa ou dwe konnen antanke fi pou ou kapab tonbe ansent. Donk, premye bagay ou sipoze konnen antanke fi, pou ou tonbe ansent, fòk ou gen yon sik manstriyèl. Donk, fòk ou gen yon sik manstriyèl, alò fòk ou gen règ ou chak mwa. Dezyèm bagay, fòk ou ovile. Paske gen anpil fi ki pa ovile, konsa tou genyen tou ki pa konnen kijan pou yo kontwole dat ovilasyon yo. Alò, dezyèm bagay la, fòk ou ovile. Donk, nou konnen depi yon fi pa ovile, li p ap ka ansent. Ok, donk premye bagay, fòk ou gen yon sik manstriyèl e fòk ou konnen ki sik manstriyèl ou. Donk, ou pa ka fi pou w pa konnen sik manstriyèl ou. E anplis, fò w konnen dat ovilasyon ou. Si ou konnen sik manstriyèl ou, ou konnen ki sik ou genyen, donk chak konbyen règ ou vini, w ap konnen dat ovilasyon ou trè fasil. Donk, se de premye bagay sa yo w ap bezwen konnen pou ou kapab tonbe ansent. Jan m di a, se de bagay sa yo ki pi enpòtan, donk, pou yon fi tonbe ansent. Se gen yon sik, donk konnen ki sik manstriyèl ou, ok, epi konnen dat ovilasyon ou. Donk, dat w ap ovile, se nan moman sa ke yon fi kapab tonbe ansent. Pandan mwen di se de bagay sa yo ki vrèman enpòtan pou yon fi konnen si l ta vle tonbe ansent, donk se gen yon sik epi konnen dat ovilasyon w pou konnen kilè ki pwopis pou antre nan relasyon seksyèl si w ta vle tonbe ansent. Donk ou menm fi ki ta vle tonbe ansent, se pa patnè w la, se pa mari w ki pral kontwole dat ovilasyon pou ou. Pa kont, gen gason ki konn kontwole yo pou madanm yo, men se pa tout. Alò se ou menm ki pou konnen kilè, ok, donk kilè dat ovilasyon ye, sou kilè w ap ovile, sou ki dat, sou ki jou w ap ovile, donk pou w ka konnen kilè pou w antre nan relasyon seksyèl si w ta vle tonbe ansent. Alò pou konnen kilè w ap ovile, se konnen sik ou, fòk ou gen yon sik nòmal, ok, konnen ki sik ou gen, pa egzanp, si w gen yon sik 24 jou, ou gentan konnen w ap ovile sou 12èm jou a. Pa bliye se nan mwatye sik la ovilasyon an ap fèt. Osinon, si w gen whatever sik ou genyen an, ou gen yon sik 30 jou, ou gen yon sik 35 jou, w ap pran, si w gen yon sik 30 jou, w ap pran 30 lan, w ap mwens li pa 14 pou w ka jwenn dat w ap ovile a. Paske nou konnen se nan dat ovilasyon an menm ou kapab tonbe ansent. Donk, depi yon fi pa ovile, li p ap ka ansent. Ok? Donk, alò, tout moun konnen sa. Depi yon fi pa ovile, li p ap ka ansent. Donk, se pou w byen konnen dat ovilasyon w, si toutfwa w ta vle pou w tonbe ansent. Men poutan, gen fi ki gen yon sik nòmal, ok? Gen fi ki gen yon sik nòmal, règ li vini chak mwa, donk li ovile nòmalman, men poutan li pa ka tonbe ansent. Ok? Donk, mwen te di ke se de bagay sa yo ki pi enpòtan pou yon fi tonbe ansent. Donk, fòk li gen yon sik nòmal. Donk, fòk règ li vini chak mwa. E anplis, fòk li konnen ki sik manstriyèl li. Donk, chak konbyen jou règ li vini. Donk, fòk li konnen sa trè byen. Pou l ka konnen ke kilè l ap ovile, pou l ka antre nan relasyon seksyèl nan moman sa pou li kapab tonbe ansent. Men poutan, gen fi ki gen yon sik nòmal, ki gen règ li chak mwa, ok, ki gen règ li chak mwa, li ovile nòmal, men poutan li pa janm tonbe ansent. Donk, nou pa ta renmen konnen ki egzakteman kisa ki ka koz yon fi gen règ li, li gen règ li chak mwa, epi poutan li pa ka tonbe ansent. Mwen pral eksplike nou kèk bagay ki ka koz yon fi pa ka tonbe ansent kote ke li gen règ li chak mwa, Li gen yon sik nòmal, li ovile, men poutan li pa ka ansent. Ok, donk m pral di nou kèlke bagay ki ka koz sa. Ou menm, si ou se yon fi, ou sipoze gade videyo sa. Alò, si ou se yon fi ki pa janm remake ansent menm yon sèl fwa, epi ou toujou gen règ ou nòmal, chak mwa règ ou vini, ou gen yon sik nòmal, pa bliye, si ou gen ovè polikistik, sa ka koz ou pa ka tonbe ansent. Alò, si ou gen kis nan ovè, donk sa ka koz ou pa ka tonbe ansent. Si twonp ou bouche, sa kapab ou pa ka tonbe ansent. Ok, pa bliye tou enfeksyon kapab fè ou pa ka tonbe ansent. Tankou chlamydia. Donk, pa bliye tou si ou gen yon enfeksyon depi yon kantite tan sou ou ki pa janm trete, tout sa sifi ke ka fè ou pa ka tonbe ansent. Alòske ou gen règ ou chak mwa, ok? Ou gen règ ou chak mwa, donk ou gen yon sik nòmal. Epi ou ovile chak mwa, poutan ou pa ka tonbe ansent. Ok? Donk tout sa m di yo la, yo se koz ki ka fè ke ou pa ka tonbe ansent. E anplis tou, si mari ou patnè w, m pa konnen mennaj ou, spèm ni pa nòmal, tout sa ka koz ke ou pa ka tonbe ansent. Ok? Pa bliye gason an gen yon kantite de spèmatozoyid pou l genyen pou l ansent ou menm. Ok? Jan m di nou an, si ou gen kis nan ovè, ou ka pa ka tonbe ansent. Si ou gen twonp bouche, si ou gen fibwòm, enfeksyon. Donk, yon enfeksyon ki gen yon kantite tan sou ou ki pa janm trete, tout sa sifi pou ke ou pa ka tonbe ansent. Epi tou, si spèm mari ou pa nòmal. Ok? Donk, si spèm mari ou pa nòmal, sa ka rive ke ou bouke antre nan relasyon avè l nan moman ke w ap ovile, poutan ou pa janm ka ansent. Ok? Ou ka bouke antre nan relasyon maten, midi, swa, nan moman ke ou panse ke w ap ovile, pou w kapab tonbe ansent, poutan ou pa janm tonbe ansent. Ok? Sa k fè sa, se paske spèm mari w pa nòmal. Ok, pa bliye, mesye a sipoze gen yon kantite de spèm, de spèmatozoyid, ok, de spèmatozoyid pou l ka ansent ou. Ok? Donk, pa bliye, se pa spèm nan k ap pral ansent fi a, men pito se spèmatozoyid ki nan spèm nan. Donk, si l pa gen kantite de spèmatozoyid ki ta sipoze ansent fi a, donk fi a p ap ka ansent. Li ka bouke antre nan relasyon seksyèl avè l maten, midi, swa. Ejakilasyon an fèt anndan vajen fi a, men poutan fi a pa janm ansent. Donk, li pa gen kantite a. Nan yon koup, dèfwa yo konn bezwen yon bebe. Donk, yo konn bouke antre nan relasyon nan moman ovilasyon. Donk, pou fi a te kapab tonbe ansent, men poutan sa pa janm fèt. Dèfwa, gason an, sitou, konn mete nan tèt li se pwoblèm nan se nan fi a l ye, ok, se fi a ki pa ka fè timoun, osinon pwoblèm nan se nan fi a l ye. Men poutan, li konn pa nan fi a, ok, pwoblèm nan konn pa nan fi a ditou, paske nan yon koup, si pa ka gen bebe, li pa fòseman se fi a ki pa ka fè timoun, ok. Donk, gason yo konn met nan tèt yo, ok, gason yo konn met nan tèt yo, donk se fi a ki pwoblèm nan. Se fi a ki pa ka fè timoun, osinon se fi a ki gen yon lòt bagay ki koz li pa ka tonbe ansent. Men poutan, gason, sa konn nan gason yo tou. Donk, fò w konnen, se sa k fè, lòske yon koup pa ka gen timoun, se pa fi a sèlman ki pou al lopital ki pou konnen rezon an. Donk, ou menm tou gason, fòk ou ale. Lè sa a, doktè a li menm, l ap fè yon spèmogram pou ou, ok, pou l ka wè egzakteman kisa ke ki koz fi a pa ka ansent, kisa k koz madanm ou pa ka ansent, èske se spèm ou ki pa nòmal. Pa bliye mwen di nou ke ou gen yon kantite de spèmatozoyid pou genyen pou ka ansent madanm ou, mennaj ou, m pa konnen. Ok. Alò, si yon koup pa ka gen bebe, donk malgre nou toujou antre nan relasyon nan moman ke pou fi a ta tonbe ansent, men poutan li pa janm ansent, pa voye fi a lopital pou di konsa ke se li menm ki gen pwoblèm nan, epi ou menm ou rete lakay sou pretèks ke se pa nan ou pwoblèm nan ye. Donk fòk nou, se nou toulede ki pou ale lopital, donk pou doktè kapab wè egzakteman nan kiyès pwoblèm nan ye, epi pou li fè tretman pou nou nòmalman. Ok? Donk se sa, majorite fwa, mwen konnen sa. Donk se nan fi yo pwoblèm nan toujou ye. Men pa kont, pwoblèm nan konn nan gason an tou. Ok, pwoblèm nan konn nan gason an tou, se pa fòseman fi a. Ok? Donk fòk, si sa yo prezante, alò ou sipoze al wè doktè, ni ou menm, ni madanm ou. Ok? Donk pou doktè ka wè egzakteman nan kiyès pwoblèm nan ye. Alò m panse ke videyo sa ap itil anpil nan nou, fi kòm gason. Ok? Pa bliye, lè ou fin gade l, pataje l, like, abòne si w potko fè sa. E pa bliye envite yon zanmi w, yon fanmi w vin gade avè w. Vin konnen konesans de lè w se yon fi, ok, kisa w sipoze konnen pou w kapab tonbe ansent byen fasil. Donk sa pa gen maji ladan l. Mèsi tout moun, n ap retande m ankò nan yon lòt videyo.